Si yon moun ta poze w kesyon sa a, kisa ki yon sit entènèt? Èske w t ap kapab reponn? Ebyen, jodi a nou pral wè ansanm avèk mwen kisa ki yon sit entènèt. Yon sit entènèt se tankou yon kaye ke l ye. Se tankou yon kaye ke l ye. Wi, lè w pran yon kaye, w ap ekri, epi w ekri sa enfòmasyon ke w bezwen an. Ou kapab fè trase, fè imaj ladan l. So, ebyen, se konsa yon sit entènèt ye. Lè w moute sou yon platfòm ke yo deja kreye, ebyen, ou pral design kijan w vle entènèt lan, kijan w vle website pa w la. So, yon sit entènèt, ou souvan, ou toujou jwenn ki yon kote ki make home. Si l an anglè, w ap wè l make home. Si l an fransè, w ap wè l make accueil. Lè nan home page la. Nan home page, kisa ki sipoze nan home page? Pa egzanp, si w se yon moun k ap vann bagay online, si w se yon moun k ap vann bagay online, ebyen, nan home page la, ou sipoze gen anpe pwodui. Anpe pwodui, men pa mete twòp nan home page la. Pinga w mete twòp pwodui nan home page la. Paske si w mete twòp pwodui, ou pral bwouye moun ki premye fwa yo moute sou sit la, yo pral bwouye. Pa mete twòp. Ok. Mete l byen senp pou ke lè moun nan moute, li kapab kontinye ap swiv sa k sou sit la. Premyeman, nan home page la, gen moun ki mete slash show. Slash show, yo mete slash show a la. So, lè yo mete slash show a, souvan, foto yo ap rale, y ap retounen, y ap rale, y ap retounen, y ap rale, y ap retounen. So, li pa mal, li pa mal, li pa mal. Ok. Men lè w fin mete sa, oubyen kit ou mete yon slide show, kit ou mete yon foto, fò w make yon title. Fò w, kèlkeswa sa w vle di a, fò w di l la, oubyen ou kapab di nan tèt la, ou sipoze di welcome. Mwen renmen lè, paske lè moun nan moute, fò w greet the customer, you know? E pa pou san rezon, anpil fwa lè w ale nan yon store, epi tou yo mete yon moun pou kapab di w bonjou, bonjou, byenveni, you know? Fò w greet the customer, se welcome. Men pandan ou di welcome nan, pandan ou di customer a byenveni, ou sipoze pa bwouye tèt li ak anpil bagay la. Lè l moute nan paj akèy la, li sipoze wè enfòmasyon yo vrèman senp pou ke li kapab konprann sa ki la. Ok? So, lè ke l moute la, ou di l welcome, epi tou ou make yon ti tèks byen senp. Epi tou, ou sipoze mete de twa pwodui. Pa egzanp, ou kapab mete yon 10 pwodui. Pa mete yon 20, 25, 30, non. Mete yon 10, yon 15, oubyen, you know, yon 10, yon 15, pou ke li kapab wè. Ok? Nan kònè a la, la, la. So, nan kònè a la, mete nan kònè a la, ok? Ou sipoze mete yon subscribe. Subscribe to our newsletter, you know. Sometimes people mete l oubyen to receive best deals, yeah. Oubyen ou kapab mete l anba la tou, anba la, ou mete l pou customer a enter email address li, epi tou l ap resevwa deal every week or every month. So, kounye a, lè w fin mete sa, ou mete yon 15 la, yon 15 pwodui, epi tou ou ekri kèlke ti mo k ap ankouraje customer an. Kounye a la, lè w prale ekri dezyèm, ou pral kreye yon dezyèm paj. Yon dezyèm paj, dezyèm paj sa enpòtan paske se nan dezyèm paj la ou pral di kiyès ke w ye, kisa konpayi w la ap fè sou entènèt. Li enpòtan, se sa fè nan chak website ke w vizite ou tcheke about, about, à propos de nous, à propos de nous, an fransè. So, lè w moute la, w ap wè l make about, about. So, lè w rive la, ou gade, sa fè chak website, chak sit entènèt ke w vizite, tcheke about. Paske nan about la, w ap wè kisa moun yo ye, kisa yo di y ap fè. You know, kisa yo di y ap fè. Pa egzanp, si w vizite Amazon, w ap wè kisa Amazon di l ap fè. Ou vizite eBay, w ap wè, ou tcheke about, w ap wè kisa eBay di l ap fè. Chak gen about yo. So, nan about, ou make. kiyès ou ye e kisa website ou ap fè. Kisa website ou ap fè pou customer, pa egzanp, si w se yon moun k ap vann bon pwodui, bon krèm sou Facebook la, ebyen ou bezwen di, ou bezwen make bagay sa yo, ou bezwen di konsa, website sa, se yon website ki nou kreye pou ke nou kapab ede people ou ede moun tout patou jwenn bon krèm sou entènèt la. Ou mete l pou l kapab look interesting, you know, nan about la. La, anba, ou kapab mete mission. M pa renmen lè moun yo fè yon lòt paj pou mission, men m renmen yo mete l menm kote avèk about. Paske tout sa konsène nou. So, ok, about. So, ou mete mission la, ou mete mission epi tou ou di, pinga w ekri yon mission 4 fraz. Pi piti pou l ye 2 fraz. Pi piti pou l ye 2 fraz. Pinga w ekri l 4 fraz. Non. Ou vle moun toujou sonje ki misyon w. Yo te vizite tèl sit entènèt, yo sonje misyon an. Yo sonje misyon website sa. So, mission nan ap ede customer yo remember, sonje sit entènèt ou an. So, se sa fè ou menm k ap vizite nenpòt sit, toujou gade sa yo paske yo enpòtan anpil. Yo enpòtan. Kounye a lè w fin mete mission, epi tou, w al kreye yon lòt paj. Kreye yon lòt paj. M pral montre w, kreye yon lòt paj. Kounye a w rele l, ou kapab mete pwodui nan paj sa. Ou mete pwodui, ou ba l non an, ou mete pwodui. Products. Ok, m p ap fin ekri l, products. So, epi tou la, se la ou pral mete tout pwodui yo byen, byen, byen senp e byen bèl. Ou konprann? Byen senp, byen bèl. Pa mete yo kole youn ak lòt. Mete nan website sa, si w klike nan link ke m ap kite anba si w ap kreye yon sit entènèt, m ap kapab montre w plis bagay. Toujou kite apre, lè w fin mete 2, 3, 4 nan liy yo, e toujou kite yon espas. Toujou kite yon espas, epi tou ou kapab mete yon ti koulè la, tou piti, byen senp, epi tou ou al anba ankò, epi tou ou mete pwodui ke w ap vann yo. Anba ou ekri description, ou mete non pwodui a, e ou ale la ankò, ou fè menm bagay, ou ekri, ou fè menm bagay, ou fè menm bagay, you know, ou mete. Ou pa mete tout pwodui yo nan paj sa sèlman. Non, fò w mete slideshow, fò w mete pictures, epi tou ou make yon ti description tou piti, fò w mete moun, si w ap vann clothes, fò w mete moun ki gen rad la sou yo, epi tou ki bèl, epi tou make, w ap wè gen, si w vizite anpil website, ap make brand new shoes, brand new shoes, gen k ap make new pants, on sale, you know, ou kapab mete, fè ke li bèl, fè ke li bèl, epi tou pou moun yo, lè yo vizite, ou kapab atire moun k ap vin achte yo. Èske w konprann? Ou atire yo. Se main point of your website. Se sa ki enpòtan nan tout sit entènèt. Se atire moun ki monte sou li yo. Si w pa ka atire customer yo, ebyen ou p ap kapab fè lajan, yo p ap kapab achte. Se atire yo, pa bliye, lèzòm gen zye, se sa yo wè. Satan le dyab te atire Èv avèk zye l. Li fè l gade fwi a, epi tou Èv li menm te pran. Lèzòm gen zye. So, lè ke yo moute sou sit ou a, li ap gade, èske li gen bèl pwodui, èske bagay yo byen ranje. Yo p ap gade si bagay yo byen ranje, men yo ap gade sa ke ou mete sou sit la. So, lan mete, konn sa w ap mete, e mete l byen senp pou ke lè yo moute yo menm, yo kapab wè sit entènèt la, li nòmal. Ok, kounye a la, ou ta vle mete lòt bagay, kèlkeswa sa w ta vle mete. Ou ka vle mete, ou ka vle si w vann phone cases. Ou vann phone cases, ebyen la ou kapab make phone, you know, ou make phone cases. So, epi tou, ou mete yon slideshow, ou mete slideshow ki pou vire ale la, epi tou mete li 3. phone cases. Ou mete de twa phone cases, ou mete de twa phone cases, right? Ou mete de twa phone cases. Lè w mete de twa phone cases, epi tou, anba ou ekri, fò w toujou ekri yon ti tèks. Pa sèlman mete pwodui, mete pwodui, mete pwodui. Non, fò w ekri yon tèks pou ke ou kapab, lè moun yo voye je yo, pou yo kapab wè ke ou di yon bagay. Pa sèlman mete pwodui, mete pwodui, non. Si w mete pwodui, ou mete pwodui, y ap wè w se yon moun ki cho pou vann, men w pa pale avèk yo. Pa bliye, lè yo vizite website la, fò ke yo santi ke w ap pale avèk yo. Lan, ou te wè ansanm avèk mwen nan About la, se la w ap pale avèk yo. Lè yo vizite sit la, y ap gade nan About. So, kounye a la, si w mete pwodui, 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 y ap wè ou cho pou vann, men ou p ap kominike avèk yo. Fò w kominike avèk yo. Ok? So, se sa ke m t ap di nan videyo sa. E toujou gade videyo m yo e pataje yo ak lòt moun pou ke yo menm yo kapab aprann. Pa bliye, non an channel la se Ede Ayisyen. Ede Ayisyen. So, n ap pote lòt videyo ankò. Toujou gade, e ou menm ki poko gade sit entènèt ke mwen fè a, ki rele Ede Ayisyen. Se konsa pou ekri l, Ede Ayisyen. Ayisyen. Depi w tape Ede Ayisyen, epi tou l ap parèt. Ede Ayisyen .com. Yeah, edeayisyen.com. Mete .com nou. Depi w tape l nan browser a, nan browser a ki nan tèt la la, ki nan tèt la la, nan tèt la, ou tape l epi tou, l ap parèt. Ou menm ki ta renmen fè yon don pou travay, ou vle konpliman m pou travay ke m ap fè a, ou kapab fè yon don ki byen fasil. W ap vizite website la, epi tou w ap fè yon don. E don an ap pèmèt nou fè plis videyo e plis bagay pou ke nou kapab ede w konprann plis bagay sou entènèt la. Mèsi anpil.